ke m te rete an Ayiti. Aswè ap pale de kay la pou montre l kòman kay la ye lè l di l ap ou di w ap mennen pitit ou atis men men m ap fè m ap fè videyo kay la m voye pou ou wi frè. Sa se kote m t ap viv an Ayiti. Sa se kounye a e pou ti klè l ye ti klè poko fè anyen ladann non menn. E sa m vin moutre moun yo mwen menm. Konnen lè w ap vini lè w ap ka vini Ayiti pou vin montre pitit ou kay sa w ap jwenn nan anplasman sanble gen yon lòt kay wi menn m ap montre w montre w chanm Marijo a papa. Men sa m moutre moun yo. Men men chanm lakay mwen te te. Men kote m te konn ap dòmi a 6 moun anndan. Sa se lakay mwen Ayiti. Men kay mwen Ayiti. Men akoz de vòlè parèy ou. Akoz de gang parèy ou. M chaje lajan kounya m pa konn kisa pou m fè a lajan. Men m pa ka rantre an Ayiti pou m al fè yon gwo kay tou. Pou m ka moutre ti jèn yo ki te nan zòn nan.